Bon, si nou konn sa k rive m maten an, pandan yon ti dòmi, yon ti kabicha konsa, m pa t ap fè yon gwo dòmi non, yon ti kabicha pote m ale, mwen reve ke Leta ayisyen ap bay kou pou timoun yo sou entènèt. O! Nan rèv la, bon, m pa t ap dòmi, m pa t ap reve, men m bat bravo, m di mezanmi sa s on bèl inisyativ. Definitivman, nèg Ayiti resi deside pou yo fè peyi a tankou peyi etranje, paske nan tout peyi etranje, aktyèlman la, timoun yo, yo fè kou a pou yo sou entènèt. Mwen di se yon bon bagay. Kounye a la vre nou gen moun k ap panse pou nou. Men, m pa konn kiyès sa ki fè yon bri, dòmi al avè m lè m reveye, e lè m ap antre nan bonnanj mwen, m ap di, bon, a ki kouran? Èske timoun yo gen entènèt pou yo etidye sou entènèt la? Èske gen kouran pou yo, bon, menm si yo gen kouran, sou kisa? Sou ki laptòp? Se vre gen nan peyi ke yo fè sa, men, pa egzanp, ann pran yon peyi tankou la Repiblik Dominikèn, kote m ye la aktyèlman la, yo pase lòd pou tout konpayi telefòn, tout konpayi k ap bay entènèt, pou yo pa koupe entènèt ankenn moun pandan moman sa yo la. Tout moun an karantèn, menm si moun nan poko peye w, sa pa vle di w p ap peye entènèt la non, w ap peye l kanmenm. Men, annatandan Leta bay lòd ankenn moun, yo pa gen dwa koupe entènèt ankenn moun pandan moman sa yo. Sa Leta sa ka di timoun ap etidye sou entènèt, paske Leta bay entènèt e gen kouran. Kouran 24 sou 24. De ce fait, nan ka sa, Leta te gen dwa di timoun, Leta ka di timoun sa yo, paske mwen konnen anpil timoun ki ap pran kou aktyèlman la sou entènèt. Se sou entènèt yo pran tout kou yo pandan tout jounen. Pandan lè tou pwofesè a ki disponib pou yo. Oke? Men yo gon sistèm ki disponib pou sa. Yo. Epi se pa Leta ki menm di l menm. Tout lekòl pran dispozisyon ki nesesè pou yo bay kou yo an bòn e di fòm sou entènèt. Men, gen kouran, gen entènèt.